Ki telefòn ou? E sou li m live la, papi. Oh. Wi, non. Kote kat la? Ki kat, papa? Kat la m sot pran li a bò. M ba ou l, wi, papi chéri. M ba ou l avèk tout sa yo, mon amour. Chéri, pa fè kaka la, non. Men ni, papa. M konnen m ba ou l, be. Se fanm sòt! Lè nou monte sou Facebook ap fè makak. Se bri sapat nou fè. Se ti mouch nou ye. Ok? Mwen menm se pwomote m fè nou pwomote m. Lè m vle peye nou pou pwomosyon m peye. Lè m pa vle peye m pa peye nou stil jape. Se sa m fè nou fè. Ou pa wè nou mèt ap rann sanm pou okipe nou toutotan lè poko rive pou mete nou sou pewòl m pap mete nou. Lè m vle. Lè m vle nou jape, m mete nou, ok, m mete nou sou pewòl. Cheri, kote chajè a? Mwen mete nou sou pewòl, ok? Lè m vle m peye nou. Pran mwen non papi cheri. Ban m pran, okipe. Monchè mwen tout bagay yo m mande mezanmi. Dèfwa kon di machè lanmèd pa fout anmède bouda m tou wi. Oh m tap kriye papi si w ta di sa. Ou tèlman fin gate m jou w di m sa map kriye. M ba w l non beb. Ou genlè kite l nan machin nan paske w tap chaje avè l. Non papi m pa la. Bon kilè m retire konpitè a la? Men konpitè a la bebe. Bon ou tap chaje nan machin nan avè l papa. Ou te pran l? Yeah, ou pat pran l. Se lè m vle. Lè m vle m mete nou sou pewòl, n ap jape, m vle mete nou sou pewòl, m mete nou sou pewòl. Men lè m pa vle tou, nou mèt rann 100. M pa pran nou bak, paske lè a poko rive, dyab la poko di m pou m fè nou travay san bagay, ou konprann? Kou lè a rive, n ap tounen vin pran 150 dola pwomosyon an. Ou konprann? Tounen vin pran, jape byen jape. Epi kou lè a rive, m santi nou pa itil mwen ankò, m voye nou ale. Ou konprann? M pa peye ankò. Nou jape pi rèd. Nou fè pwomosyon pi rèd. Krèm moman an. Se la kalite, se kalite krèm nan ki siksè li. E zou konprann? Se kalite krèm nan ki siksè l, se kalite a. Rezilta a krèm nan bay la, se li ki fè. Mesye, gade talè m ap di di jan m bezwen dola. Tu vois, travailler. Les jappements ne m'arrêtent pas, les jappements ne me reculent pas. Au contraire, les jappements, les jappements m'aident vraiment à faire des progrès, à faire des avancements, à faire des choses positives avec ma vie. Parce qu'il y a tellement de chiens qui me jappent. Je travaille. Kago yo wap fè al pran Petyonvil. Angel Hope rele m demen sevè baby pou ka eksplike m sa w di m nan pi byen. Tu vois, à cause de ces jappements, à cause de leurs jappements, je travaille 90% encore plus. Merci à tout moun kap pase kòmand yo la tou. Nan moman la fòk mwen di nou sa, anpil kòmand ap monte. Ok? So, à cause de leurs jappements, je me force à travailler encore plus dur. Ok? James Lee, pitit gason, mèsi bebe. Je me force à travailler encore plus dur parce que j'ai tellement de défis à élever, j'ai tellement de défis à gagner, j'ai tellement de choses à prouver, à leur prouver. Tu vois? Je travaille sans arrêt, sans cesse, sans pause, parce que je sais ce que je veux et je veux les prouver absolument le contraire de tout ce qu'ils disent à propos de moi. Alors, les jappements, les jappements, yo pa janm kanpe m vrèman. Je ne fais que progresser, que travailler très dur. Tu vois, maintenant là, je suis en pleine ceinture. Je travaille de 10 heures du matin à 7 heures, 8 heures, des fois 10 heures du matin jusqu'à 10 heures du soir. Ou tande sa yon moun di la? Sa l di? Li jis ba la masse Okap li konn voye achte. Yeah, bagay Okap la, fò n al, fò w ale wi cheri. Si Dye vle. Menm si w pa vle m ale papa, menm si w fò w ale. M gade mwen, jodi a ki jou? Jodi m kwè l mardi. Vandredi. E tout kòmand nou gen. Vandredi ou prale? So, men n ap achte tikè a pou vandredi? Wi. Ou pa prale non? Ou di m. Non, ou pa bezwen ale. Paske se annik ale epi tounen. Menm jou a m ap tou tounen. Menm jou a? E kiyès ki pral fè vant moun ki te achte ki poko resevwa yo a? Kiyès k ap fè live pou fè moun Okap yo konnen ke ou la? M ap tounen nan demen. Lè m anba, di moun yo lè m anba, y ap wè live la. Wi, I know. But nan semèn nan la. Enben fò m achte sa a wi paske m bezwen pou ale avè youn Okap. Lè w rive fò w fè, fò w gentan gen apwentman pou fè yo vin bagay li nan mi an. Ou konprann? M panse si w ale vandredi ou ka tounen dimanch. Ok. Si w bezwen vann Blonde Light limonad, ou ka desann nan sud, nan store lan, kapital lan, w al pran, ok? W al pran. Nida Germain, thank you chérie. Ou konprann sa m t ap di nou? Hey Milly, hey Milly, hey my baby. Ou konprann sa m di w lan? Ou wè m ansent, m travay. Rezon pou lakèl, paske m pa vle, m pa vle janm bay moun, janm bay dyab la pouvwa pou l griyen dan sou mwen. M kanpe m travay, m travay san rete. Nelta Saint Hilaire pitit fi m. A m te di di m pral avè l, di pa vle m ale. But fòk ou mete kod tou cheri. M te di di pa vle m ale. Manman! Manman! Fò di manman ou live wi. Manman mwen live, kontwole bouch ou m konnen ou. Mwen live manman. M konnen w talè la bouch ou chape ou di yon koze. Enben, bon, e chache pou pa chache tou. Manman di. Ah, wi. Nou pa pli mal non man yo menm kòman w ye la. Ah, ou konnen nou poze. Ki mirak ou poko dòmi lè sa? Ah, ou konnen m pa konn dòmi bonè madanm. Ou kouche, w ap fè koze. Ah wi, m poze m la plat. Mwen te ekri m maten an wi, m tèlman leve nou soti bonè maten an, m te gen randevou ka doktè. Ou t ale a? Wi, m t ale wi. M t ale. Moun y ap fè, moun y ap vire kò yo. Y ap brase kò yo. M te ale. Ok. Epi lè m fin netwaye studio a, te gen anpil shipping pou nou te prepare. Nou prepare yo, so demen maten la fò nou soti pou nou lage yo. Demen maten nou pral nan warehouse lan. Pou nou al pare krèm, paske nou konnen nou gen spesyal buy one get one free. Wi. So, pou nou al pare yo, apre sa pou nou desann nan studio a ankò, pou nou al fè shipping, paske nou gen anpil, anpil, anpil shipping. Nou gen 500 package Veronica nou te bay pou fèt Veronica, nou poko vann, nou poko voye yo ale. Ok, ok. Yeah, so. Enben, m ap tande nou, oblije rete pou m mande kòman nou ye. Nou la, man, nou la. Nou anfòm. M te jwenn mesaj ou an, papi te ekri m tou. M te wè mesaj ou, m jis tèlman. Jodi a m te okipe anpil. M te vrèman okipe. Store a se tankou, jodi a tankou se yon kote, anfen, moun ap antre sòti, moun sou liy, e pa de koze. Enben, se sa l ye wi. Wi. E konsa m la ye. Moun yo sou liy devan dèyè, moun kanpe tout nan lari a vin achte krèm, ou konnen espesyal la t ap fini jodi a. Cheri, ki sa, gon fet la, la gon bagay sou sa m bezwen. Wi, so. Nou manje? Wi, nou manje. Nou manje. Nou manje, nou bwè. M pral benyen la m al kouche paske demen maten n ap gen yon bon jou, yon gwo jounen. Wi. Okipe ankò. N ap priye pou sa. Wi, fò nou priye. Wi, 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 wi. Men m ap pase w di ma. N a pale demen si Dye ve. Bòn nwi ma. Ou menm, salye timoun yo. Wi, m ap fè sa. Wi. A Lola chérie, di m sa w gen. Lola ma chérie, di m sa w gen. Timoun m pral ale wi. Ok. M pral ale. M te jis monte vin pran ti plezi avèk nou. M pral ale la. So, demen si Dye ve, shop, studio ap ouvè de 10 heures du matin. So, m ap tann nou vin fè acha nou. Vin plase kòmand nou. Vin fè tout sa nou. Si m fatige chéri. Depi 10 è m sou de pye mwen. Ne 10 è? A kilè m leve be? M leve avan Vivi al lekòl. Sa vle di depi 7 è m leve. M leve depi 7 è. M te gen Bank Canada k t ap rele m a 10 è. M rete tann yo rele m a 10 è. Pandan y ap rele m nan douch m ap benyen. M fin benyen, met rad sou mwen. M tou deplase, m al ka doktè. M te gen randevou doktè a 11 è 15. M sot ka doktè a, m tou monte nan shop la, talè a la nou rive la. Thank you Michelle Woodline, mèsi pitit fi m. So, m gon fatig nan kò m, se pa yon ti fatig li ye. But m di Bondye mèsi paske gen moun ki ansent ki pa ka fè sa m ap fè yo, sa fè gen anpil moun ki pa kwè ke m ansent paske yo pa ka konprann kòman fè m sou de pye m konsa, kòman fè m ap bouje konsa. Dèfwa m konn leve la m pa ka fè anyen vrèman. But 99 pousan m toujou ka fè tout afè m. Ok? M toujou ka fè tout afè m, tout sa m vle. So m di Bondye mèsi. M pral benyen la, m al monte sou lestomak mari m, mwen dòmi. Ou konprann? Bay ti blag avè l pou dòmi pran m. Epi lè dòmi pran m, that's it, m fini. E sa m pral fè. Mèsi bokou, mèsi tout moun. E pa bliye, espesyal la ap fini a minwi, li 8 è. Nou gen 4 èdtan devan nou, moun ki bezwen. Mèsi avèk tout moun ki fè kòmand yo nan moman la. Mèsi avèk tout moun k ap achte nan moman la. M apresye nou anpil. Website la se blondelike.com. So, pase al pran kòmand pa nou, plase kòmand nou. Ok. So, n ap wè ankò demen se m ap live nan studio a ankò, m ap la. E pi pou nou kapab fè ti pale, pou nou fè shipping ansanm, paske demen se m ap fè shipping ankò. So, m te kontan avèk nou. Mèsi bokou, mèsi tout moun. Pase yon trè bòn sware. Ke nou pase yon bon sware ak Jezi Kris. E n ap wè demen si Dye ve. Madoda chérie, di m sa w genyen. Doda ma chérie, di m sa w genyen. Madoda chérie, di m sa w genyen. Doda ma chérie, di m sa w genyen. Lia Donezon, pitit fi m, bizou. Mèsi. Good night, Mia Charlotte. Good night, Jessica Christian. Good night a tout fanatik Blondedy ki t anba live la. Yon kaka mesye, m ap dòmi sou nou si m pa ale. Bye, guys.